Foto sa rèd wi. Cheri? Wi. Sa w t ap fè la? Ti foto sa m ap mete. M ap fè anyen, m jis poze m. Ou manje? Wi. Sa w t ap fè dèyè a? M te chita m ap panse avè w. Bon cheri, sa fè lontan m pa pou di w. Chak fwa m kwaze avè w, m toujou mal pou di w. Jodi a ou ansanm avè m la. M panse fò m ta di w de fò w te ka reponn mwen. Men di m non bebe. Ou prè pou reponn? Wi. A wi. Men sa m ap di w, sa fè lontan n ansanm, men ou pa janm kòmsi di m ki erè ou te pase nan lavi. Jodi a m ta renmen konn vi pase w. M panse sa ap trè enpòtan e w ap gen yon kado tou bebe. Ou anvi konnen? M anvi konnen. Sa p ap deranje w tou? Non, sa p ap deranje m, men chache konnen. Ou kwè sa p ap deranje w? Non. Ou p ap di? M t ap viv ak manman m. Li pa t gen kòb pou l te okipe m trè byen. Dakò. M rive pou m al lekòl, m jwenn yon dyaspora. Lè m jwenn dyaspora a, tout sa l te bezwen se te pou l kouche m, pou l te ka ede m. Pou l ede m, mwen reziye m, paske m te vle rive. Men, li pa t a volonte m te fè sa. Li arive kouche m. M dakò. Li vin kite m, m bay sa vag nèt. Pou m jwenn yon lòt posiblite, m pase nenpòt 5 ou 6 nèg. Sa w gen la? Pa gen, non, mèt pale. Ou mèt pale. Ou anvi tande ankò? Ou mèt pale, m ap tande w cheri, ou mèt pale. Sou setyèm nan, li kòmanse voye m nan kou. M vin ansent, li pa fè m kenbe pitit lan. M reziye m, m jete l. Kounye a, m pa t kite moun konnen. Bon lòt yo, yo pase m konsa. Lòt dènye a, m ansent pou li ankò, m rejete l menm jan. M vin kwaze w. M panse w ka chanje lavi m. Ok cheri. Sa va ale bebe.